Subscribe to my channel please guys. Cheri! Bèl madam! Oh! Sa w bezwen bò isi a? Men, se ou menm mwen wè ki fè mwen parèt. Oh! Ou menm ou tout kote ou menm. Men. Ou tounen yon giyon. Men se poutèt ou menm m antre. Hein? Kòman w ye la? Men m oblije vin lakay ou, paske se ou m wè. M ap fout mouye w wi, mete w deyò lakay mwen. Men poukisa w oblije mouye m tousa? Hein? Vini non. Non, vini. Mete w deyò. W ap mouye m vre? Pa fè sa, pa fè sa! Oh, Becky! Soti! Pa tande, soti! Ou mèt mouye m, ou mèt mouye m. Fè sa non! Oh! Ou poutèt ou menm kite lòt zòn kote m te a kounye a ou tounen nan mouda m ankò. Ah, monchè cheri, pa fè sa non! Ou pa tande? Ou la toujou? Men pouki? Pa gen santiman ou menm? Wow. Men paske m renmen w. Fout ou deyò lakay mwen. Degaje. W ap degaje? Ou vle imilye m tout bon? Oh, sa e pa Rizzi ye? Sa misye gen la? Fout ou deyò! Wow. Chyen genlè. Yo, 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 sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Fout ou deyò! W ap fout ou deyò lakay mwen. Sa k gen la? Sa k gen la? Poukisa? Li pa gen santiman, tann sanwont, tankou m te antann li. Oh. Ok, ok, se bon. Fout ou deyò, ale, bann debara. Ale, ale, tchaw. Yo man, sa k pase la? Yo man, ou ka eseye konprann man. Esi, ou pa sonje aprè pa sonje m t ap pale w de yon moun konsa man. Se manmzèl menm wi k ap domine m konsa man. Ou konèt manzèl hein? Ah wè man. Ou konèt li man. Poze w man. Serye man? Wè man. Men kòman ou ka ede m nan sans sa man? Poze w, n ap jere sa man. Ah wè man. Poze w man, ah wa. Yo, m pase twòp man. Fanm se pa konsa man, ou pa dwe ap plede pale, pale, pale. Ah wè man, sa domine m. Cheri, ban m di w, pou sakrifis ke m fè pou ou, èske w p ap brize kè m pi devan? Cheri, ou pa menm bezwen enkyete w pou sa. Deja, si m t ap brize kè w, ou byen konnen m t ap gentan fè l deja. Donk, m kenbe mari m lakay bagay sa yo. Cheri, m tande. Se sa wi. Kòmanse twòp pou mwen wi. Yo man, sa e lè pou m al nan baz man, sè a prese man. Ebyen, sa k pase? Sa n ap fè? Ebyen, pita, pita, pita fòk nou wè nan baz. N ap kwaze pita nan baz la? Pita n ap jere sa man. Sanble pa gen pwoblèm non. Ok frè. Men m espas ou wi man. Wè, ou mèt poze. Men pa gen danje man. Wè. Ok. Cheri, m prale. Oh, cheri, si m fè kè m mouri. Oh. Bon cheri, ann tou ale. Mezanmi. Ok, ok, tcheke m nan kote nou konn poze a. Nou fresh e nou clean. Parasol blòk pou fè buzz. Lajan mo sakoch e yon fanm dèyè mwen, men pa speed. Pa lòt vagabon, non. Oh, misye gen pou l rive la talè la. Nou te ka pale ke misye konfòtab la la. Ah, mon frè. Oh, dènyèman, papa, sa mwen yo fè misye, man. Genlè ti fanm manzèl te ka, ti fanm misye te ka pale nou an la, man. Wè fanm an ka pye misye ke dlo, man. Oh, lè mwen wè, ah, boki vini pran misye. Oh, sa bèt la te cho, man. M pral byen pase sou li, m ap fè vagabon an rive la. Ah wè. Pral byen pase sou misye la. Wè, misye gen pou l vin la talè. Oh, men misye ka vini. Vagabon! E ou ye? Ah wè. E ou ye, papa? Sa gen? Yo. Ah, konsa nou fè, mesye? Ah, wè, wè. E ou menm li ye, mande. Ki bò sa, men? Pa gen anyen, non, hein? Yo! Bagay sa fè m tèlman ap domine, man. Ah, sa vrèman fwase tèt mwen, frè m. Ah, wè, man. Pa bay pwoblèm, man. Misye, imilyasyon, man. Mwen, misye pi mal ke matematik. Misye ka di w, man. Tèlman nèg sa gen pwoblèm. Se misye ki sove m, man. Misye retire m nan pwoblèm, man. Ah, wè, man. Men pa bliye, mesye, nou te di m nou gen yon solisyon pou mwen. Si afè poko byen ok, kòman n ap fè? Men, ban m di w, men. Mwen konèt ti fanm an, man. Mwen konèt manzèl, man. Wè, mwen ke jere sa, man, paske manzèl la kopin nou. Santi tèt mwen vle pati, man. Oh, love sèlman? Yo bere boug la gen dlo, misye boug la rete la ke pale. Wè, yo bere boug la gen dlo, wi, man. Gangsta, gangsta love. Wè, wè, menm si wè, m te chache yon chalè tèlman wo sou mwen, lè manmzèl voye dlo a gade, m an de tèm. M cho, m frèt. M pa konn kòman pou m jere sa, man. Yo met misye nan bagay. Yo menm, m gon ti sans tou, m tande yo. Avè non sa w fin gate m nèt, on rezi, rezi. Ou konnen se RHD m rele, papa, pa fè m sa ankò, papa. Wè, wè, wè. Ou oblije rezi, wè. Yo, man. An palan de sa, man, bagay yo bay pwoblèm anpil, man. Nan bagay lanmou sekirite sa, man. Oh, bonswa, bèl ti mizik. Manzèl anfòm, wi. Bèl sexy. Ou menm ou gen fanm. Malgre ou gen fanm, manmzèl anfòm. Ah wè man, gad jan w konn fanm man, ou gen malgre ou gen madanm, w ap bay pwoblèm konsa, li ta bèl sa, sa twò konn fanm papa. Men se fanm, se fanm. Bèl pa ta dwe konsa man. Bèl sexy konsa mesye, lè nou gade de, se, oh. Mwen, aprè pa di madanm ou m nan bagay non, pa ladann. Manzèl gen bagay nan bagay. M santi, wi, m santi sa, men sa pa la. Monchè, respekte sa w genyen an. Wi, respekte l man. Mwen menm, mwen, si m gen, wè si m gen sa w gen nan mwen nan, ba eseye m ba l tout vi m. Ou menm avè m, se lòt bagay. Ah, kounye a nou fè blag sou li, pa vre? Non, ou menm ou se nèg y ap benyen a dlo, ou pa gen chans ou rezi. Men lavi se konsa, tèt mwen pa ko koupe met chapo. Bon, mesye, m pa ka rete non, paske madanm mwen ap tann mwen yon kote la. Ah, w ap lage. Mwen menm, wè. Mesye, ann fè, n ap poze oubyen n ap tou lage? N ap tou lage, man. Ann fè konsa. Ok. Misye, malgre misye gen madanm, man, tout. Se twò fen an, monchè. Misye konn si l pa respekte fanm nan, pa pran kou. Oh! Oubyen kouri, se ou m bezwen, gen madanm. Oh, sa pa mal non. Fò m fè yon jan pou m gen nimewo misye. Fò m gen yon nèg konsa nan men m, misye pa mal. Fò m kreye yon jan. Se zanmi Nikia? Kòman? Zanmi Nikia? Wi, e mwen. Ok. Poukisa? Bon, se jis konsènan de eleman an mwen. Yo gen yon diskisyon avè l. Sa ou oblije pa moun yo. E zanmi w? Bon, wi, se zanmi m. Enben, li toujou ap enmède sante m, paske tout kote l wè m, li rann mwen lavi enposib. Wè, jis se pa lèd, se pa fason pou jije l, konprann? Nòmalman ou pa konn kisa moun nan ka di w. Sa l gen pou l di m? Nèg lèd sa mwen menm, m pa pran pa avèk nèg lèd. Ou genlè pa wè eta l. Nou tout nou se yon sèl kreyati Bondye. Genlè menm si l kole avè m la, l ap sal po men. Bon, men ou konnen, ou byen konnen moun lèd bay loka, mwen m kote m pral avè l. Men ou eseye, fòk ou eseye tande l kanmenm. Sa m pral Non, m swete w eseye tande l. Non, m pa anvi. Men li rann mwen lavi enposib. M te abite nan yon premye site, m kite l jis paske li enmède m. Donk la li tounen ap swiv mwen ankò, m te oblije fè sa m fè a. M voye dlo a sou li, m gen rezon paske li swiv mwen twòp mwen menm. Men sa pou di w se li pa gen pou plizyè bagay li vle di w e li vle fè w konprann tou. Ki bagay enpòtan li gen pou l di m konsa? Mwen m pa anvi tande non. M swete w tande. Ah m pa anvi non. M swete w tande. Ah non. Ok. Paske la mwen kòm mwen gen yon bagay mwen pral regle, m espere w yon pwochèn fwa. Ou konn di bon sanm la wi, ou rele m wè m kanpe. Dayè m pa konn kote. Kòm m wè lè m t ap voye de sida ou rele m di se Non, m konnen w pa ka, ou pa ka. Kòm m te wè w m kanpe men. Men m espere ke yon jou w eseye tande mesye. Enben, m ap gade pou mwen men m pa kwè non. Dakò. Ki pitit ou sa? Petèt li rete sou kay la, kote m pa wè l. Ah, ok. Se la vi. Tèlman bèl. Gad, li genlè la lontan. Oh! Sana pitit, e pa m pa janm wè w. Kòt kote l vin rankontre avè l? E pa pa janm rele m ditou, sa k rive menm? Pitit, m ta rele w vre wi, men m gon mari la pitit anmwey. E pa pou sa yo m gen tan pou m aple w pitit, pa pou sa yo. M ap jere bagay, bagay lanmou. Bagay lanmou? E mwen menm m tèlman amourez, youn menm pale m poko pale avè l. Ou amourez? Wè, m poko pale avè l. So, solèy la tèlman cho la, èske m ka antre anndan? Oh, ann antre pitit pou ban m zen an nan mache. E pou te rele m te di m sa. M kontan wè w. Bon pitit! Chita la non. Pitit m tèlman gen zen pou ou, m pa menm konn si. Kòm ou toujou ban m konsèy, w a ban m de twa konsèy, m ta fè yon ti amelyore. Si m ta swiv sa k sot pase m la, esplike m paw la avan paske w di m konsa w amourèz. Wè! Pandan m t ap flannen konsa, m t ap mache, bagay, m wè yon ti nèg, anpil ti mesye, li misye gen lòks. Je may tonbe sou misye depi jou a, m pa ka dòmi, m pa ka manje byen. Oh! Tèlman m ap panse ak misye, m tèlman panse avè l. Pito m te konsa. Pitit ban m bon zen pa m nan. M gon nèg, nèg m t ap pale w la, sa k ban m tout sa m bezwen an. Nèg la menm 5 segond li pa ka fè. Avè, ban m di w, avè l ap fè bagay avè m. Li voye kaka ale. Voye kaka ale, depi w wè voye kaka ale, tou voye kaka ale. Non, ban m di w, li ban m tout sa m bezwen, epi m gen lòt ti grenn la ki ban m tout bagay. Non! Ou pa ban m di w pawòl. Li manke bay m dèyè w, li kache l wi. Men, e sa pou toujou fè. Li tèlman swe. Konsèy m ap ba w. Men fò pa antre, fò pa antre nèg la nan kay la. Pitit e sa k sot pase m la, m antre l nan kay la. Yo manke bay konnen kouri yo kouri, mwen m bay, m bay kèk ti djala tou fè yo pa kenbe m. Sa m t ap fè? Mwen menm la e prese m ap tann, m ap toutan m nan lari, toutan m nan lari pou m jwenn nèg la. Ah bon? Byen wi. Ou pa gen nimewo? M pa gen nimewo. Lè m wè la m wè l anpil mesi depi lè a nanm mwen soti sou mwen. Mezanmi. E m fè m pa pran nimewo l. Ah Bon, m pa konn nimewo nèg la. Nou poko pale, men m pa ka swiv sa li W ap jwenn li, w ap jwenn li. Ou pa tcheke sou Facebook, ou pa konn non l? Non, m pa konn non l. Mezanmi. Bon, m konsèy la, m pa konn. Kòman l fèt menm? Kijan l fèt? Misye, li yon ti jan kout, un peu costaud aussi. So, cheve li, li gen locks. Men sa va? Kòman tout yo va? C'est bien. Sinon, ou pa anfòm? Wi, se vrèman manke m. Mwen osi. Ou sûr? Ouais. Ok. An fèt, poukisa chak jou se toujou nan lari e ou pa janm vle vin lakay mwen, ni ou pa janm vle m al lakay ou, se poukisa? Wow, ou poze m yon bèl kesyon. Ban m eksplike w. Ou wè frè m nan, gran frè m nan. Nan sans sa, genlè fòk misye ba w sekirite paske si nèg la chak jou konsa, fòk misye sa pran desizyon lè sa, bagay menm Li di konsa, bon, te di se grann mwen ki te di kòmsi pou l te tann laj 32 zan. Ah cheri, li pa gen mennaj non? Ben wi, mennaj li tout tan vin lakay li a. Misye gen de twa très madjòk nan tèt li, an lòks. So, konsa misye ye. Misye yon bo ti gason. Ben ok, m ap gade, m ap gade sa m ka fè pou m rekonèt ou. M ap mache pou m wè, depi m wè l, m ap rele w tousuit. Enben ok, m ap fè sa. Pandansetan sa, nou p ap tawote twòp non. Ou konnen m al yon jan biza. Donk, n ap ale. Jan l kosto l pa menm gen bann nan l biza tou. Tenten. Ben, n ap ale pitit. Depi m kontan wè w wi. Bon, menm lè w pa renmen lakay mwen. Richard, frè m sa tèlman jalou, menm pale m ap pale ansanm avè w nan telefòn, li pa vle kite m pale. Depi wè l tande pòt la frape blow, bon, li gentan pale. Kès ki te la, kès ki se petèt sa anfèt. Sa misye ye, se yon sekirite kwa. Askiparè, li di ke wè, kòm se sou kont li mwen ye, epi ke pou m fè renmen a 32 zan. Oh, anben bon la tou mete w nan men. M oblije mache sou. E si mennaj la te bon frè moun sa yo? Mennaj la pa ta ka vin lakay li osi. Se sa pou l reflechi a. Franchman. Nan tan nou ye la, se pa bagay moun veye moun ankò. Men nòmalman cheri, fòk nou jere sa, fòk mwen ka wè w, fòk mwen ka vin lakay ou, fòk ou ka vin lakay mwen. Ou konprann? Jis nou pa ka kite bagay yo konsa, se jis nan lari toutan, toutan, se sa. M konprann mwen menm ankò. Franchman m konprann. Franchman, m konprann ou anfèt. Men mwen m ta renmen kòmsi pou vin lakay mwen, pou m al lakay ou. But frè m nan pa vle kite m anfèt. Li tèlman jalou. Franchman m pa konprann li. Non, sa pa, fòk nou fè yon fason kanmenm. Konprann? Fòk nou fè yon fason kanmenm pou nou jere sa, menm si se an kachèt. Gade jan m vin la, konsa tou ou ka fè yon ti chat pou vin wè m tou. Vin lakay mwen, konsa tou. Ok, li pa konn sòti. An palan de chat osi, talè l ka ede mwen paske lè m al lakay li, li toujou ap mande m kote m te ye. Oh, tan m chita la m pa fè anyen, m gad kilè li ye. Oh, li m poko ap vini ban m. M ap reziye m rele Chabe pou m wè si l ap vini. Oh Jezi, sa ka fè m kòman l ye? Bon, e si l vini mezanmi epi tou mari m sot travay, sa m ap fè? Hey! Sone. Ey, anfèt, mari m pa la, m pran yon brit sou kou la. Èske w ka vini kounye a lakay mwen? Donk, ou konn kote m rete. Dakò cheri. Ok bebe, m ap tann ou. Mezanmi, oh mèsi Bondye ladan m ap resi fè yon bon bagay nan vi m. Depi m konnen m avèk Bimbo, nèg sa k bay pou m Bimbo a, m pa janm fè yon bagay. Waww. Ou konnen cheri, m pap rete la kounye a. Frè m nan ka pale, li ka mande kote m ye. Lè konsa, donk m oblije ale. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Nou prale. W ap pale nan telefòn? Ben, wè, paske nòmalman. Ou se lalin k ap klere chimen. Ou ban mwen love pou m pa wè lòt fi menm. Mwen fè w pwomès pou m pa brize kè w. Mwen sèmante pou mwen viv avè w. Cheri m dam. Mon amour, ça va bébé? Ça va. Ça va. Oh, mon cœur. Chita, baby. Mete alèz kò w, alèz kò w, alèz kò w. Oh, kòman w ye? Sa fè lontan, wi. Oh! Bon, men mwen la, pitit, mwen la avèk mawozo a. Nou pa fè bokou pale non, nou pral nan chanm nan. Paske m poko konn a kilè l ap sot travay, donk ann ale, dakò? Cheri ou mèt alèz kò w, alèz kò w cheri. Cheri m te tèlman anvi wè w. Ay, gadon solèy, gadon solèy. Sana!